Bonjou, bonswa. Nan ki lè w ap gade videyo sa? Jodi a nou pote videyo sa espesyal pou ou, pou jis analize pou wè kiyès ki ayisyen, kisa ayisyen an ye. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne. Pou w ka genyen tout dènye videyo nou genyen pou nou lage yo. Jodi a, enfòmasyon ke nou genyen, se ke nou konnen apre anpil moun te teste pozitif kont maladi kowona, sa yo fè nou konnen ke genyen ki sove nan lopital la, mezanmi. Yon bagay ke moun pa ka konprann, èske ayisyen se paske gen ladan yo je yo laj, je yo piti, gen kout, gen long, gen cheve long, gen cheve kout. Genlè se sa k fè ke nou diferan. Mantalman nou konplètman diferan. Nan tout sans nou diferan. Imajine byen yon moun ki kontamine, lè w bò doktè li ankò pi fasil paske gen moun k ap voye je sou ou, ou konprann? Nan mitan lanwit si w ta gen yon bagay ki konn kisa l ap fè. Lè w sove w ale, ou met lavi fanmi w an danje. Ou met lavi pitit ou an danje. Ou ka wè ou menm ou gen rezistans ou pa mouri, paske selil ou yo fò. Men yon moun ke w al kontamine, ale wè l ka mouri imedya, imedya. Lè konsa, si w te renmen fanmi w, se pa sa w t ap fè. Ou t ap rete yon kote jiskaske ou pran swen. Kowona se pa yon arè mò. Moun pa bezwen konnen depi w gen kowona w ap mouri. Gen chans 85 pousan moun ka sove, ok. Lè konsa depi w genyen l poze w rete tèt frèt. Gen moun ki konn gen kowona pa gen okenn sentom maladi ki parèt. Konsa moun nan pase kowona li pa menm konnen. Ou konprann sa m vle di w la? Men si yon moun al touche avè l, bagay gen kontak ki fèt, moun sa ka kontamine e l mouri, epoutan moun sa pou li menm pa janm konnen si l gen kowona paske moun sa pa gen menm yon sentom ki afiche sou moun nan. Ou konprann? Konsa mezanmi ayisyen fòk nou pran konsyans pou nou di non, non, an nou met tèt ansanm pou nou ka kwape kowona. Gen ayisyen ki toujou di ke kowona pa egziste. Mwen pou mwen menm, m ka di moun sa yo se moun fou yo ye, egzakteman. Moun fou menn. Si yon moun ta kanpe bò kote m ou di m kowona pa egziste, mwen m ap deplase bò kote w la, m ba w lè. Paske ou ka fout mwen yon kout wòch. Paske w se yon moun ki varye, ki fou. Mezanmi lave men nou. Si nou pa bezwen pa sòti. Enpeche kontak. Kanpe yon mèt 50 ok pou nou pale mezanmi bagay sa jiskaske Bondye di yon mo ok enfòmasyon ke m te gen pou m pataje a se ke gen moun ki teste pozitif kont kowona yo sove kite lopital la ki son danje pou popilasyon an pou fanmi yo zanmi yo mezanmi pataje videyo a pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka genyen tout dènye videyo ke nou genyen pou nou lage yo konsa wap ka fè pati kominote nou an pa bliye kòmante pou jis ankouraje nou nan sa nap fè a bay tout moun nap rekwaze ankò nan yon lòt videyo baww.